yon chen entelijan ki t ap sove yon timoun ki te bwè dlo lanmè. Premye bagay li te fè, li te mete tèt li sou ti nonm nan, sou estomak li, pou l wè si l t ap espire, si l te tande kè l ap bat. Se konsa l te tande kè l ap bat, li ta pral fè masaj kadyak pou ti nonm nan. Men l wè de ti pye l pa t kont pou l te reveye ti nonm nan. Konsa pèz li pa t kont pou l te fè masaj kadyak pou misye. L te gade, l te wè yon ti pon. Se konsa l gade ti pon an, epi li te kouri bò ti pon an, li te bay yon vire, li te fè jan l moute sou ti pon an. Pandan l moute, l te kòmanse kouri, l te vole, l te tonbe avèk de pye l sou lestomak ti nèg la, ti nèg la te voye dlo a deyò. Pandan misye te reveye, l te voye zye l, li gade, li wè se yon chen ki te fè travay la, eben, li te tonbe dispozisyon ankò. Se konsa lè l reveye, l wè tout rad li yo te nan solèy, yo te sèch. Se konsa l pa t ka kwè se yon chen ki te fè travay sa a. Men pandan l t ap ranmase chen an, l te kontan, ebyen l te wè yon lous k ap vini vin atake l. Pandan l te wè lous la, chen an te kouri moute yon pyebwa, li t ap jape pou l te pran atansyon lous la. Pandan l t ap jape, ti nèg la rapid, li te fè reyaksyon, li te moute l al jwenn chen an anlè a. Konsa lous la te voye zye l, li te deziste, li te ale. Men ti nonm nan te vin rive yon lè, li te desann pyebwa a, li t ale a chen an lakay li. Pandan l te pote chen an, l ale lakay li, yo te rete yon tan nan kay la, yo te vin rive yon lè, paran l te genyen pou yo sòti nan kay la. Se konsa yo ta pral sòti nan kay la, ebyen, chen an te nan dòmi, byen ap dòmi, li pa t konnen si yo te ale. Se konsa pandan yo nan wout, yo t ap kouri machin, epi lè ti nèg la gade, chen an te rete. Se konsa li t ap rele chen an, chen an te kouri dèyè l. Men chen an t ap kouri avèk yon pakèt vitès, men l pa t kapab jwenn machin sa a. Se konsa wout la te peze pou chen an pou l te jwenn mèt li. Konsa pandan l t ap mache, li te vin bouke, li te kouche yon kote, men gen yon nèg ki t ap pote chen, ki t ap trafike anpil chen, li te pran l, li mete l nan yon ti kay. Men ti kay sa a pa t pou chen ki entelijan. Se konsa chen an te fè plan l pral sòti nan ti kay la. Li te kraze ti kay la, li te chire l avèk tout dan l, se konsa l te jwenn yon tou, li te soti, li te lage tout lòt chen yo, epi li t al fè wout li. Se konsa n ap di w abòne, pataje, n ap pote plis videyo pou ou toujou. Pa bliye gade anlè videyo a w ap wè chèn YouTube nou an, ale pataje videyo yo, kòmante, pataje, like, epi rete branche ansanm avè nou, n ap kapab pote plis videyo pou ou toujou.